bèl ti medam k ap pase menm. Tak, nou kanpe la. Ah, mwen menm depi byen lontan m bò isi a papa, m pa janm wè kòmsi medam ap pase monte bò isi a non. M pa konn sa k pase non frè m. Poutèt sa sèlman m pa fin renmen zòn nan non menn. Yon zòn konsa menn, li sanse pa gen plezi, kounya tout tan fòk li mande pou ta soti ale, ale devan pou ka wè kote moun ap pase menn. Mwen menm sak fè bò lari m renmen rete wi menn. Eben bò lari ou toujou ye la menn. Ah monchè sa pa bò lari menn, la ou pa wè yon moun kap pase menn, yon bèl timoun menm ke ou ta fè yon ti zonzon dèyèl menn. Ah monchè ou konn nèg zonzon. Ah monchè. E bò isi a gen yon menn. M pa wè non menn. Ah yo gen dwa pa fè wout la. Pa gon lè m vin nan baz la kote w non menn pou m kwaze. Bon, ou konnen. Ah monchè, pa fin oke menn. Paran yo pa vle yo soti. Ah, sa pa bon konsa monchè, li pa bon konsa menn. Ap fèmen yo, e Biblo yo ye? Sa k gen la mesye? Sa k poze patnè m? Poze la wi menn. Yes, yes, yes. Oh, sa k pase misye la? Sa k pase misye la? Bon, pa gen anyen si m ap pase la m salye yo. M salye, m salye sitwayen an, m salye w kòm yon sitwayen, ou te ka pran lamen nan men m, m kwè sa k pwoblèm nan la. Bon monchè, m pa fè n konfyans papa, gen anpil maladi deyò a wi menn. Bon, m pran lamen nan men nèg la epi w pa ta ka pran lamen nan men l menn. Oh, nèg la ka ban m kowona menn. Oh, maladi deyò wi menn. Apre sa w t ap lave men w menn. Men w pa konn sa l sot fè a men l papa non monchè. Non monchè papa. M pa konn kote nèg la sot. Hey! Gen anpil bagay fò w pa fè yo konfyans menn. Tankou? Ou pa menm konn si nèg la pa nèg andeyò. Yon lòt ti moman la, li li kè m. Li li panse m, li konn tout sa k nan kè m, tout sa k nan panse m. Ou panse l ap bon pou mwen? Kote w jwenn a bagay sa w di a la menm? Ah! Kounye a teknoloji a avanse anpil wi frè m. Nèg yo gen anpil taktik. A vle di a teknoloji a tou nèg yo fè bagay sa? Wi, ou ka bay, ou ka sezi wè w bay yon nèg lamen la papa. Rive w rive pi devan ou pèdi nenpòt 3 dwèt nan men an wi. Pa fè nèg yo konfyans ditou papa. Pam yo la papa. Ah ok. Ebyen pran. E yon ti pwoblèm mwen gen la wi. Yon enfòmasyon m t ap mande pase m wè nou kanpe la, nou kanpe la n sanble e moun zòn nan nou ye men mwen m fenk vini, m rete dèyè a la. Sa vle di m fenk vin nan pawòl, m s on kongo. Sa vle di m se kongo. Bon, sa k kongo a menm? Nèg ki manje anpil pwa kongo? Non monchè, e pa moun ki manje anpil pwa kongo monchè. Kongo a e lè w fenk vini ou poko konn anyen nan panyòl. E lè a w kongo menm. M konprann, m konprann. Kontinye non men. Kounya la, e men m pa konn pale dominiken. M te bezwen. Li pa konn pale dominiken. Gon lang ki rele dominiken menn. Bon. Lang nan rele espanyòl frè m. E pa dominiken papa. Pa fè moun ri w non. Achte yon bagay lòt bò devan la, pase m wè lòt bò sa gen anpil kay, kay gen kote yo vann bagay la, m pa konn pale panyòl. Jan ou te di a, m pa konn pale panyòl. E pa panyòl papa, espanyòl. Ah, espanyòl, wi. Sa vle di m pa konn, kòm e ou te pran lamen nan men m, m pa konnen si w ap ka ede mwen. Bon, pou byen di w menn, menm mwen menm ou wè la, m pa yon nèg ki kapab degaje m byen nan espanyòl. Men se misye k ka ede w menn, misye m panse l pa twò gen pwoblèm. Non, sa m ka jere sa. M ka jere sa. Kòm ou pa t pran lamen nan men m, Non, ou pa bezwen enkyete w, m ka jere sa. Sa w bezwen al achte la menm? Monchè, m bezwen al achte bagay la. Men m pa menm konn kòman pou m di m vin achte menm non. Monchè, ou sove. Espanyòl pa difisil. Sa a e trè senp. Ou wè espanyòl, e menm jan gason ak fi. Pou gason, ou di o depi mo a fini. Pou fi, ou di a. Li trè fasil, monchè. W ap sèlman di m vin achtando. Trè fasil. Kisa w bezwen al achte a menm? Yon lèt, yon pòt farin. Sa m bezwen al achte. Li trè senp. W ap sèlman rive, w ap di, m vin achtando. Epi w ap tande yo reponn ou. W ap di, m vin achtando yon leto, yon poto de farina. Trè senp, farin nan se feminen. Ok? Fò w ta repete l ansanm avèk pou m ka kapte wi, paske w konnen nèg Kongo. A deja monchè, ann ale, ann ale. W ap rive, w ap di, m vin achtando. M vin achtando. Yon leto. Yon leto. Yon poto de farina. Yon poto de farina. Dja, ou fini. Ou bon. Ou ka ale. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Ebyen, mèsi. E, bon, Dega, sa w fè nèg la la menn? Kòman sa? Ou pa menm konn pale panyòl menn epi w plen nèg la mantò ou voye l. E panyòl mwen, e m ta pral ba l espanyòl la. Sa m konnen? Men ou ta di nèg la ou pa konn pale panyòl menn. Non monchè, oh, ou konn Dega fè sa? M tou nwè, nèg la ta deja wè m pa konn anyen nan espanyòl menn. Ke yo bat nèg la menn, èske n konnen l? Ki mele n? Monchè, nou bon sou sa. ¿Qué es lo que estamos aquí donde Miguelito, la gente dura?